Tè dèyè. Ok la? Gade yon bèl jaden ke li gen ankò. E pa kontan wè nou? Granmoun sa genlè travay di. Fi sa genlè travay di anpil. Sa pi bèl ke premye a wi. Sa n ap fè dè nou pral n ap pran ti bout ankò. Men kòn moun yo. Ebyen, sa pi bèl li ka pi dous wi dè. Dè li bon genlè bliye sa te rive nou anba. Di m non dè. Lè yo te pran nou nan vale an wi. Non, granmoun nan pa la non. Granmoun nan pa la? Li pa la ankò non dè. Ak boulout pa la? Granmoun sa renmen jaden l gen dwa la an nou frape pou nou wè. N ap gade pou nou wè. Ebyen n ap frape. N ap gade pou nou wè. Dèdè. Ok la? M t ap di w, m t ap di w n al pran kann nan. Chana se pitit pè Jil li ye wi. Chana wi. Ou konnen m sezi. Mezanmi pè Jil. M pa t konnen non. Pè Jil ou di e papa Chana? Pè Jil ou konnen an. Ki gen bèl ti lawòz la ou wè a. Mwen menm fanm sa ban m ap fè. Enben, sa n ap fè? N ap frape pou n wè si l anndan an. Ou gen dwa wè l anndan an wi dè. E si l kouri dèyè nou? Li p ap kouri dèyè nou. Li ka panse vòlò n vin vòlò ankò non. N ap mande l eskiz. N ap bay dyalòg tou. Wi, ann ale. Kiyès sa k ap frape baryè a? Se nou, Pè Jil. Nou tounen ankò? Pase nou pase, Pè Jil. Nou wè jaden an byen bèl, nou di jaden an e pou ou. M di ou ka la, nou mande w padon pou sa nou te fè a. Padon pou kisa? E pa mantò vre non, pou kann nan wi. Bon nou te fin fè l, tonton nou te manke bat mwen, kounye a nou tounen ankò? Pandan Dèdè ap pase, li wè kann nan, kounye a la li gade li, kounye a la kann nan gade l tou l kouri sou li. E pa vre Dè? E pa mantò vre non. Toto e pa fòt mwen non. E pandan m ap fout li pase kounye a, Jezi bon m gade kann nan nan je li gade m tou. Kounye a m kouri pran li, li pa fè anyen, li konnen m te dou. M te ka fè l tou Dè. E nan moman kounye a lè m gade, m pran nan pèlen, m wè m met kò m deyò e te fòt mwen. E ton Pè Jil, si w wè ton Dò fache, pase ton Dò mal konprann tou, e pa vre? Nou te mal pantan. Padone nou. Anben, kounye a la, m ap padone nou. Sèlman, m ta swete pou n ta kite sa nan sa nou ye a. N ap kite. N ap kite. Depi jodi a nou kite. Anben, m ta swete sa. M ap tou fè kwa. Anben, oke, pa gen pwoblèm. Mezanmi! Ou gen bèl jaden wi. Non, ou konnen mwen, e konsa m travay. Mwen bò isi a la, e konsa m travay. Tout kote m pase, se konsa. Enben, kounye a nou pa vòlò ankò non. Lè nou bezwen kann n ap mande w. Anben, pa gen pwoblèm. Yon bout kann, pa gen pwoblèm avèk nou pou yon bout kann. Ton Pè Jil se yon bon moun wi. Enben, ba nou ti kal non. Non, li poko bon. Lè kann nan bon, m a ba nou l. Enben, ton Pè Jil lè l gen zèb ou mèt di nou, n ap vin ede w sekle. Enben, pa gen pwoblèm non, ou wè kounye a la, li pa gen zèb. Yon bon granmoun wi. Bon granmoun fè pa granmoun pou fè labi non. Li pa gen zèb, m ap tann nou. Enben, pa gen pwoblèm. Mèsi, ton Jil. Enben, oke. Lè jaden fè zèb, di m sa, m ap vin ede w. Enben, oke, oke. Mesye o, gad pou sa ti mesye yo vin deranje m la mesye. Kòm yo vin mande m padon. Si yo te ka chanje abitid la, li t ap bon. Mesye, gad yon ti frechè. Ke m tou chita la. Woy! Dèdè, ou kòmanse bon sou granmoun nan wi. E pa mantò vre non. Kounye a, n ap kaka l nèt. E pa mantò vre non, li panse nou chanje. Li panse nou chanje, n ap kaka l nèt.